E Shalom Haiti, sa k pase? Se frè nou, ofisye 5 Neliatos la nan ESUPK. ESUPK ki se Israelite School of Universal Practical Knowledge, ki vle di an kreyòl, Lekòl Izrayelit Konesans Inivèsèl e Pratik. Lekòl sa a, li etabli depi lane 1969, nou anba lòd kòmandan jeneral Yahana. E sa nou fè nan lekòl sa a, se ansenye vrè idantite pèp Izrayèl la. Jounen jodi a, anpil moun panse ke blan ki ann Izrayèl se vrè pèp Izrayèl la. Men lè w gade nan Labib, w ap wè ke pwofesi biblik yo, yo youn pa koresponn ansanm avèk pèp sa a ki ann Izrayèl jounen jodi a. Pèp sa a ki ann Izrayèl jounen jodi a, se menm pèp sa a ki debake ann Ayiti an 1492, ki mete nou ann esklavaj. Se menm pèp sa a ki te ale nan Lafrik de Lwès kote pèp Izrayèl la te etabli. Oke. Se menm pèp sa a ki vini Ozetazini, ki masakre endijèn yo. Pèp sa a k ap vin ann Izrayèl lan, se menm pèp sa a ki te ann Ewòp, ki mete wayolte yo ann esklavaj. Ou konprann? Alò, ESUPK la pou bay verite sou Labib, pou bay verite sou istwa. Nou pa Afriken, nou se vrè pèp Bondye a, vrè pèp chwazi an. E sa w ap gade dèyè m nan la a, se sa ke nou rele Hebrew Academy, Akademi Ebre. Akademi Ebre an, Kòmandan Jeneral Yohanan deside ki lè ki yon jenerasyon, ou konprann, ke li wè ki vo pou yo ale nan Akademi Ebre. Mwen menm, mwen se jenerasyon 2018, tankou ou ka wè nan djakèt mwen an la a. E jenn gason sa yo dèyè do m nan, y ap fè pati de jenerasyon 2025 lan. E nan Efèz chapit 6, li di ke nou p ap goumen ansanm avèk san, ansanm avèk zo. Poukisa? Paske nou nan yon gè espirityèl. Eben, nan ESUPK, lè w vini la, non sèlman nou antrene, ou ka wè jenn gason sa yo, n ap antrene, nou antrene fizikman, ou konprann, nou antrene, nou fè sa nou rele Yad Korab, Yad Korab lan vle di men de gè, nou antrene avèk zam, tout bagay sa yo, men youn nan bagay sa yo pa enpòtan konpare ansanm avèk vrè gè an. Vrè gè an se yon gè espirityèl ke li ye. Genyen yon gè kont limyè ansanm avèk fènwa, yon gè kont verite, ant verite avèk manti, yon gè ant mal ansanm avèk byen. E nan ESUPK, nou deside nan ki kan ke nou ye. Nou deside obeyi lwa avèk kòmandman Senyè yo. E se poutèt sa nou ame nou ansanm avèk lwa yo. Se poutèt sa nou ame nou ansanm avèk koutim yo. E se sa ke Akademi Ebre ye. Se pou nou tout la aprann pou nou renmen frè nou menm jan nou renmen tèt nou, pou nou renmen sè nou, pou nou pa fè youn ak lòt mechanste, pou nou pa vòlè youn ak lòt, paske konsa, lè w wè fratènite sa a ki egziste nan ESUPK a gaye pami nasyon nou, pa gen okenn lòt nasyon ki kapab vini pou yo divize nou, pou yo mete nou ann esklavaj. Poukisa? Paske n ap renmen youn ak lòt ase kote lajan pa ka achte nou, kote selebrite pa ka achte nou, kote nenpòt bagay ki egziste nan mond lan, kote moun vann nanm yo pou yo ka ganye yon bagay fizik, youn nan bagay sa yo pa ka achte nou. Paske w ap aprann la ke pi gwo zam ke nou genyen, ki kapab fè nou genyen gè espirityèl sa a, se fratènite. Renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou. Se sa Yahawashai te di, pi gwo kòmandman se kisa? Renmen Bondye avèk tout fòs ou, epi dezyèm nan ki menm jan ak premye a, renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou. Se frè nou, Ofisye 5014 an nan ESUPK. Ret branche. Shalom Ayiti, Shalom Izrayèl.